N ap salye tout zanmi k ap swiv nou nan minit sa a. Non mwen se Christophe Siméon e mwen gen avèk mwen youn nan gwo chantè nan mizik evanjelik. E se yon jèn gason k ap chante depi kèk tan e ki gen anpil talan avèk gwoup Revelasyon Mizik. E non li se Rossiny Brenelus ke nou gen plezi nan minit sa a pou nou pale avèk li. Rossiny, kòman w ye? Pa gras Bondye nou la, n ap viv. Ok, Rossiny, nou konnen ke gen anpil bagay ke w fè nan mizik evanjelik la. E èske w kapab di nou apati de ki lè ou kòmanse ap chante? Bon, m kòmanse chante depi lè m te piti, Okap, e Kap Ayisyen. E m grandi e nan legliz 23 I. E m te toujou nan koral dèzanfan. E pafwa, lè w tande maestro an mete koral la kanpe, yo mete m jis dèyè, fò m pase devan. Paske mwen menm m pa yon nèg ki renmen ret dèyè. Ou konprann? Depi lè sa m kòmanse ap aprann ke kòmsi m ap tande vwa tout moun ap fè pou m aprann chante tou. Men sa m te pi renmen oparavan se pou m te jwe batri. E depi lontan m renmen pou m ap jwe batri. Lè w tande ke m te gen yon kouzen m ki konn ap jwe batri, fò m kanpe devan l, m wè tout sa l ap fè. Men m te toujou konn ap tande Kassav. E gwoup Kassav, e Patrick Saint Eloi, tout nèg sa yo. E m ap chante, tout tan y ap chante, mwen m ap chante avèk yo tou. Epi sa vin, epi m tande moun ap di konsa ke, oh, ou konn chante Rossiny? Kounye a sa vin ban m ankourajman pou m kontinye chante. Epi m di, a, m pa nan afè batri ankò, m kwè Bondye rele m pou m bay vokal la pito. An palan de Kassav, tout moun Okap renmen Kassav. Ah wè. Gen bon Kassav Okap. E Rossiny, tout moun k ap swiv la, yo rekonèt ou kòm manm fondatè, kòm youn nan manm fondatè e chantè prensipal gwoup Revelasyon Mizik, ki toujou on top. Nou konnen Revelasyon pa janm gen bès. Se yon gwoup ki trè solisite nan mond evanjelik lan. E depi tan w ap chante, men m wè jiskaprezan w ap travay toujou. Kisa ki ba w fòs sa a? Kòman w fè pa janm bese? Bon, sa se yon kesyon mwen jwenn plizyè fwa deja. E m toujou di sa, lè Bondye rele w pou fè yon travay, li rele w pou fè yon travay. E mwen menm, m pa t janm kòmsi ap chante oubyen m ap kontinye chante pou m ka montre moun ke m konn chante. E tout sa m fè, m fè l pa glwa Bondye. E m gen yon misyon tou. E Bondye ban m yon misyon pou m chante e pou m ka fè lajenès konnen ke li egziste. E se sa k fè ke mwen se yon moun ki pran anpil brimad nan vi m. Mwen se yon moun kòmsi si brimad te ka jete m, m pa t ap ka kanpe ankò. Men gen yon slogan ke mwen menm mwen kreye, e m kwè Bondye met sa nan mwen menm tou, avèk Jezi pwoblèm pa pwoblèm. E se avèk sa ki fè m kontinye. E m vle fè tout lajenès konprann tou. E endistri ke nou ladan l lan, se yon endistri kote ke si w pa gen Bondye nan ou menm, ou pa konn sa w vle fè, ou pa konn nan ki wout ke w prale, ou pa konnen ki misyon ke Bondye pare pou ou, w ap kanpe. Paske li pa ba w ankourajman pou w kontinye. E se rezon sa ki fè mwen menm, m chwazi e 10 000 mèt tonbe adwat, 10 000 mèt tonbe agoch, pwoblèm pa pwoblèm, m ap rete chante. E se pa revelasyon, se pa akoz de revelasyon ki fè m kontinye ap chante. Se misyon ke Bondye mete nan mwen menm nan, e nan wout mwen, nan chemen m nan ki fè ke m ap kontinye chante paske gen anpil nanm deyò a ki pèdi ke mwen menm Rossiny m gen yon vizyon pou m ka fè yo rantre bak. E palan de chante, èske se chante sèlman ou fè, paske m konnen ou mache legliz, èske nan legliz ou konn dirije sèvis, ou adore, ou preche, èske gen lòt bagay ke w fè nan legliz? Gen anpil moun ki toujou wè Rossiny ap chante legliz. Yo wè ke m ap chante, but nan Revelasyon Mizik, men yo pa janm konnen lòt bagay ke m ka fè. E mwen se yon moun ki preche tou. E ou gen dwa rele m la, ou di ok Rossiny, gen yon kwazad k ap fèt, or e nou gen yon sèvis k ap fèt pou lajenès, e m ta renmen pou w preche ladan l. E m p ap ka di w non, paske mwen menm se yon sòlda ki prepare pou tout sitiyasyon sa yo. Gen moun ki panse ke lè m nan revelasyon, m ap pèfòme, se sèl chante m chante nan revelasyon. Non. Gen bagay ke yo pa konnen, tankou fwa pase m soti an Frans. Depi avan m antre an Frans, pastè a rele m, li di Rossiny ke konsè a nan samdi, e w ap preche nan dimanch. M pa te ebranle, m pa te sote, kè m pa t bat, paske m konnen ke se yon bagay ke m prepare pou li deja. E m fè sa deja tou. E m toujou ke preche. Bon, gen anpil moun ki wè m preche nan Revelasyon Mizik. Yo wè ke lè m ap pèfòme, m preche nan Revelasyon, men yo pa janm wè ke m sou chè. E ki pi gwo bagay ke w reyalize nan karyè mizikal ou? Pi gwo bagay ke mwen reyalize nan karyè mizikal mwen se, m sonje 2013, 2013 sa te fè m kontan tou, kote m te retounen Kap Ayisyen, lakay mwen, Okap, e nan lekòl ke m te grandi, E ansanm avèk Revelasyon Mizik, e nou desann. Men sa se rèv mwen ke l te ye, pou m parèt nan lekòl la ansanm avèk yon bann school supplies, e kaye, book bag, ki gen tout bagay ladan l, e m kwè k te gen, m kwè menm manje n te mete ladan l tou, pou n te bay elèv yo. And lè m te parèt, e gen ansyen, ansyen pwofesè lè m te timoun ki toujou la, ki sezi, ki di, oh, men Rossiny retounen, retounen, epi lè sa tout moun nan lakou an, anndan klas lan, epi m ap bay timoun ke sa Bondye ban mwen pou m ba yo. Epi dezyèm bagay ke n te fè ankò, n te ale Senmak, e nou ale Senmak, m al nan prizon Senmak, kote te gen apeprè plis ke 200 prizonye. E, bon, m regrete m pa gen videyo sa. K ap rele Rossiny, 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 ke, e sa k te bezwen medikaman, sa k te bezwen tout lòt bagay pou n te ka fè. E gen nan yo ke n te priye ansanm avèk yo tou. So, sa se yon karyè ke mwen menm, inoubliyab. M ap gade sou rezo sosyal yo, m remake gen yon mizik ki soti, Ba li glwa. E èske se yon mizik ou fè pèsonèlman, ke Rossiny soti, oubyen se yon mizik ke w fè avèk Revelasyon Mizik? Bon, se yon mizik ke mwen menm, mwen ekri pou Rossiny, Raz B. Raz B vle di Rossiny Benelus. Se yon mizik ke mwen ekri pou m ka kontinye karyè m. E menm si ke karyè Revelasyon toujou egziste. Revelasyon toujou la. Sa vle di ou toujou ap jwe avèk Revelasyon? Oh, definitely. Definitely. Like, m konnen ke sa pral fè anpil pale. M konnen ke gen anpil medya k pral kouri bri avè l, e gen moun ki gentan ap pale tou, sitou lè yo wè flyer an, ki panse ke, ah, depi w wè Rossiny, anwo 20 tan Rossiny ap mete yon mizik deyò, konnen Revelasyon pa egziste ankò. Non. M ap fè tout moun konn sa deja. E m ap make sure m gade kamera, m fè tout moun konn sa. Revelasyon se pitit mwen ke l ye. Revelasyon se yon rèv ke Bondye te ban m. Revelasyon se yon timoun ke Bondye te mete nan mwen menm pou Revelasyon te fonde avèk tout kamarad mwen ki avè m yo. And depi 2003 jiska no jou, 2003, 2023, bon 20 an ke Revelasyon egziste. Èske w pa panse sa pral vin kreye yon sòt de konfizyon nan minit sa yo la? Okontrè, okontrè sa pral elaji karyè Revelasyon Mizik. M pral di w nan ki sans. Imajine w ke e gen anpil fanatik, gen anpil fan ki apresye single sa ke m fè a. Epi imajine w ke Revelasyon toujou egziste. Lè yo di ke Revelasyon pral jwe, konnen Rossiny ap sou stage lan tou avèk mizik sa, sa pral deplase plis moun. Epi gen lòt bagay tou ke m ta vle pou nou konprann ke Revelasyon Mizik, li fonde 2003 pou yon bi ki byen, ki te byen detèmine. E m vle tout moun konn sa deja. A lepòk Revelasyon te fonde, m kwè w te konn sa tou, se menm epòk kote w te gen pitit pastè, predikatè, fidèl, ki te toujou al nan bal, paske legliz pa t ankadre yo. Legliz pa t dakò pou yo te ka jwe konpa legliz. 2003, se epòk sa te gen Zenglen. Se epòk sa te gen Design, se epòk sa te gen tout lòt gwoup yo. Yo te an flèch. Yo te an flèch. Epi, se menm epòk sa tou ke nou menm kretyen, le dimanch nan legliz, epi nan samdi, bal la, se pou nou li ye. Pou ki rezon? Paske nou renmen stil konpa. Epi, lè m te vin avèk ide sa, e lè sa m te an Ayiti, m t ap jwe devan Channmas lan, ansanm avèk Apocalypse 2000, Anderson Camo. Epi, mwen vin avèk ide a, mwen di ke Revelasyon Mizik, bon, li pa t Revelasyon Mizik avan, mwen di ke alamit ke mwen rantre bak nan Etazini, mwen menm m ap fè yon gwoup pa m. Ismaël te la ansanm avè m, James Monplaisir, ke yo rele Ti Linèt kounye a, te la ansanm avè m. Yo di, ok, Rossiny, depi w ap fè l, mwen avè w. Epi se konsa, se konsa ke Revelasyon Mizik fonde. Epi lè nou antre ke kòmanse fè repetisyon sou repetisyon. Sa vle di se bebe w Revelasyon? Se bebe m ke li ye. So sa vle di Revelasyon Mizik kòmanse konsa la, konsa pou fè repetisyon. E si Revelasyon pèfòme 25 mil fwa, m poko janm rate yon jou. Ke m malad, ke m pa malad, ke m gen pwoblèm, ke m pa gen pwoblèm, m pa janm pa pèfòme devan Revelasyon. Menm pèfòmans ke m ba l depi 2003, se menm pèfòmans sa ke m ap ba l, m ap danse pou jiska prezan. Sa vle di ke se yon bi ki byen detèmine ke mwen pèfòme avèk gwoup Revelasyon Mizik pou make sure fè lajenès konprann ke Bondye toujou egziste. E sa k fè ke nou pa jwe kenn lòt stil. Gen moun ki te kritike nou pou nou ka jwe lòt stil, men nou jwe stil konpa a. Men mwen menm mizik ke m fè la, m vle fè moun yo konnen ke Rossiny gen plis nan bagaj li ke timoun ke l te fè a. Rossiny gen plis talan toujou, e nan mizik ou pral tande, ou pral tande kote ke mwen rap ladan l. Gen moun ki pa konnen ke m ka rap tou. Mwen rap ladan l, epi mwen chante yon lòt fason, epi se yon zouk ke l ye. A di, ah, m pa t konnen sa nan Rossiny. E gen lòt toujou k ap vini. Men m vle tout moun konnen ke Revelasyon Mizik ap toujou egziste. E se jisteman kesyon sa m ta pral poze w, èske ou gen lòt, apa de mizik sa ke w sòti Ba li glwa a, èske ou gen lòt bagay ke w ap travay sou yo? Nou vle fè plis toujou. E gen lòt k ap vini toujou ki p ap, li gen dwa pa zouk, li gen dwa se yon lòt stil ke l ye, li gen dwa se yon adorasyon tou, li gen dwa se yon louwanj ke l ye tou. Sa vle di ke tout sa m ap fè la, e an menm tan tou, m ap ekri pou Revelasyon Mizik. Pandan ke m ap mete mizik mwen deyò, m gen yon mizik m ap ekri pou Revelasyon tou. Sa vle di ke mwen vle fè karyè m ale pi lwen toujou. E on moun ou gen dwa rele Revelasyon Mizik. Ou rele Rossini. Sa vle di ke si m ta byen di l, konn a gen Revelasyon Mizik and Rossini. Sa vle di ke si w rele m pou m preche, m pral preche. Si w di ok Rossini, m gon gradyasyon k ap fèt la, bagay sa yo, èske w ka vin chante pou mwen? M prale. Men lè w bezwen revelasyon tou, w ap di Rossini, m bezwen revelasyon, mwen prale. Èske w la avè m? Sa vle di ke li vin pi laj e nou vin gen plis varyete, plis standa, kote ke Rossini ap fè l, Revelasyon ap fè l. Pafwa nou fè l ansanm. Bon, Rossini, ou fè tout bagay sa yo, e ou gen, avèk Revelasyon, kounye a w ap fè mizik pa ou, ansanm ak Revelasyon, pandan w di sa. Èske ou gen yon staff management, ou gen yon gwoup k ap travay avèk ou, oubyen se menm baz Revelasyon an k ap kontinye? Bon, e sa se yon bèl kesyon. Li pa menm baz Revelasyon an. E nou gen yon entertainment ki la, ki egziste. Bon, m ka di, m ka di sa se yon, m gen so pa m ladan l tou. Sa vle di lè m di m gen so pa m ladan l tou, sa vle di ke mwen menm se yonn nan moun ki fè pati entertainment nan ki la depi 2009, e NGG, e anpil moun, si m di NGG, tout moun gentan konnen se New Generation Gospel Entertainment. E nou egziste depi 2009. E se pou menm bi sa ke nou egziste. Nou egziste se pou endistri an. E nan endistri an, ou gen anpil jèn ki konn, ki gen talan. Gen anpil jèn, ke se danse ou konn danse, ke se chante ou chante, ke se mizisyen ke ou ye, ke se koral ke ou ye. NGG, li la pou ka manage ou. Paske kon bagay ke m vle fè konprann tou, nan endistri ke nou ye la, depi ou pa gen manager, w ap mouri pòv, nimewo 1. E m ap di l klè, w ap mouri pòv, w ap mouri san respè. Paske tout moun ta vle pran avantaj. E sitou lè ke se ou menm k ap chante ankò, k ap al fè, k ap al negosye, pati sa a, li pa pwofesyonèl. Li pa pwofesyonèl. So, se pou rezon sa ke mwen menm, e malgre m konnen Revelasyon Mizik gen yon management team deja. M te ka rete anba Revelasyon Mizik, non. M rantre anba NGG, se sa ke yo fè, yo elevate on moun ki gen talan. E se sa k fè ke se pa mwen sèl. E ou gen plizyè lòt atis ki anba lebo NGG an. So, mwen chwazi konpayi pa m menm. Mwen chwazi gwoup sa menm. Se paske m konnen y ap fè yon travay ki vrèman pozitif. M konnen ke Rossini pa ka, menm lè m nan Revelasyon, m gen yon manadjè. Men se yon manadjè Revelasyon Mizik, ki pa manadjè Rossini. Men kounye a la Rossini gen yon manadjè pou li menm. Ki vle di m gen manadjè menm si w bezwen Rossini Brenelis, Ras B, w ap rele manadjè. Ou p ap rele Revelasyon Mizik. Si w rele Revelasyon Mizik tou, yo ka refere w a manadjè. That's right, paske se menm nou menm. Se menm nou menm nan. So sa vle di ke Revelasyon gen pwòp manadjè l pou pa gen konfizyon. Ou la avè m? Paske si, ou ka imajine w ke Revelasyon toujou egziste epi ou rele Revelasyon pou Rossini. Vin gen konfizyon la, paske Revelasyon toujou sipoze pèfòme. Men lè w rele Rossini, ou bezwen Rossini, w ap rele manadjè ki pèsonèl a Rossini. Which ki se NGG. So, m p ap janm, definitely m pa t ap janm ka ale si m pa t gen yon manadjè dèyè do m, e m ka di NGG yon gran mèsi, even ke se konpayi pa m, ki vle di se la m ye tou, men m konnen ke san yo menm, m pa ka fè kenn lòt. E si w ta gen yon bagay pou ajoute, kisa li t ap ye Rossini? Sa m gen pou m ta ajoute, e m ap di tout sa avèk lajenès. And mwen menm se yon moun ki m dedye vi m pou m bay Bondye glwa. E nou ka wè sa, e avèk anpil respè, e m respekte endistri ke m ye ladan l lan. E m pa janm fè, m pa janm mete tèt mwen nan yon pozisyon pou m ta fè Bondye parèt lèd. E pa Rossini non. Paske mwen menm Rossini k ap viv la, li gon Bondye nan li menm. So sa vle di ke tout kote m ale ke m pa sipoze ale, tout sa ke m fè ke m pa t sipoze fè, se pa Rossini ke m fè parèt lèd, se Bondye ke m ap sèvi an ke m fè wont kounye a la. E n ap viv nan yon moman ki trè difisil, e n ap viv nan yon moman ki trè di. Men sa k pi enpòtan an, se still standing nan. E pafwa m toujou ap di tout moun sa deja. Bondye pa bezwen pou gen yon batay, men li vle pou ret nan batay la. Lè w fè yon bon batay, ou bon batay, ou tonbe ou leve. Ou tonbe 9 fwa, ou leve 10 fwa. Ou tonbe ou leve, ou tonbe leve, epi Bondye di kounye a la m pral fè w genyen. M vle fè tout moun konnen sa deja. Mizik la ki pral soti an, ba li glwa. E gen yon bèl istwa ladan l, e yon istwa ki byen detèmine. Pèseverans. Believe. Kwè nan li. Epi avèk Jezi, pwoblèm pa pwoblèm. Avèk Jezi, pwoblèm pa pwoblèm. Se sou nòt sa n ap salye w, medam e mesye. E depi nou gen plis enfòmasyon pou Rossiny, as sitiyasyon ap evolye, karyè la ap evolye, n ap la pou nou enfòme w.